Kijan nou ye la? Jodi a m vin pale avè nou. E pandan n ap tande sa m ap di a, sa ki pa renmen l, di li tèt nou sou paj mwen. Ok? Nou vle sou paj mwen, nou sou paj mwen. Si nou pa vle sou paj mwen, di li tèt nou. Wi, jodi a m mennen yon ti fa pou m vin pale avè nou. Ou wè figi m? Yon ti fa. Ok. On bann nan nou fache paske Trump di konsa ke Ayiti se yon shithole. M dakò nou fache paske m te fache tou. Men lè w ap gade, nou fè manifestasyon Miami, nou fè li an New York. Bèl bagay. Men m bezwen poze nou yon kesyon. Lè nou ta fè manifestasyon an, èske se pou nou te ka pare, parèt nan kamera? Èske se pou nou te ka parèt nan kamera sa fè nou tout te reyini? Oswa nou te reyini pou yon bi? Paske m wè tout bèl mèvèy nou te fè la. Men apre sa m gade sou Facebook la nou fè menm kaka yo ankò. Len ap di lòt betiz. Nou ap aji mal. Sa k ap di yo gen lajan. Ou gen lajan peyi w pou ki si yo di shithole. Ede peyi a chanje. A mete lajan ansanm nou tout k ap di nou gen lajan nou pa pòv nou pa malere a. Mete lajan ansanm epi ranje peyi a. Tan nou rete sou Facebook ap pale kaka 24 sou 24. Ap desann lòt rele lòt bouzen rele lòt sesi. Bann sanwont. A franchman tonnè boule m. M di sa deja m ap redi l ankò. Pafwa m regrete m t ayisyèn. Sa fè m di sa paske pa gen chanjman pap janm gen chanjman. M pa kè sa nou di lè nou fini di lik mwen si nou vle. Nou pa bon twòp. Nou pa bon nou anraje. Sèl sa nou pwòp se monte sou paj moun pale tenten. Desann moun, rele moun sesi, rele moun sela. Ou konprann? Nou wè anba moun nou pa ka wè anba tèt pa nou. Sa fè wont. Bon Trump di nou an peyi a se shit hole nou fache. Epi nou menm n ap di pli mal ke sa l di a. Nou pa bon, nou p ap janm bon. Ayisyen an pa bon. Yo la pli rèd pou y ap di w o wi, gade l se blan la, ayisyen, nwa pa bezwen li, se blan ki pran l. A, enben kite blan pran m. Mwen si se mwen menm kite blan pran m. Paske mwen menm jwenn respè m. Paske nou menm nou pa menm respekte tèt nou kijan nou pral fè respekte lòt moun. Nou pa wè nou sou Facebook la kijan n aji kon an kaka. Sa fè nou pa fè foto menm jan avè m met ti foto. Lè nou met ti foto moun a gade, moun a bay blag, moun a bay opinyon. Nou pa monte sou Facebook la m ap rele moun chawony, rele moun sesi, rele moun sela o wi m byen pase moun. Paske m pa pli bon ke okenn moun, m pa janm pli bon ke okenn moun. Men nan yon sans m pli bon ke nou, paske m pa aji an kaka, m pa pale kaka de lòt moun. Betiz wi m di betiz bon m aprann betiz nan men nou. Nou pa wont? Poukisa nou te reyini ansanm la? Oh nou te bezwen fè foto, nou te bezwen moun wè nou nan Facebook, nou te bezwen pa nan, nou panse yo ta pral fè news, nou te bezwen pa nan news pou yo di oh entèl men sa nou ta fè. Bann sanwont. Sa l ye? Poukisa nou pap janm chanje? Poukisa? Yeah, men se mwen menm k ap pale la, na eseye ban m kout poud, men nou pa ka bay Trump kout poud. Nou te vote pou li. Kounye a nou fache. Nou pa fache. N ap fè, n ap pran, enpe nan nou n ap pran pòz nou fache. Nou pa fache vre. Nou sèlman bezwen vin pale kaka sou Facebook di nou fache, manti, ou mèd. Pase lè ke w fache, se pa betiz pou w ap di. Se eseye wè kijan pou w ap fè chanjman. M wè yon bann videyo moun ap mete di betiz, Trump sesi, Trump sela. Poukisa betiz la? N ap moutre ke nou pli sal. Li deja di nou sal epi n ap moutre kijan nou sal vre. Pase betiz sa n ap di yo, vye kaka n ap di yo nan videyo yo. Se pa kòmsi moutre n ap moutre Trump anyen. Se moutre n ap moutre Trump ke se kaka nou ye vre. Eskize ekspresyon mwen. M fatige kounye a chak fwa m monte sou Facebook, m pa kapab. Fè menm jan avèk Queen Esther. Fè ti foto mete, poste, fè moun ri, di, kite moun pale kaka, di o m se bouzen, m se sesi. Bon, kite mele mouda m. Men maten an m leve nou pa konn sa m manje. E nou pa konn kisa m pral manje. Ni m pa mande nou. Men nou la pou nou pale kaka 24 sou 24. M ap redi l ankò. Nou te fache dèske Trump di ke Ayiti se shit hole. Men kisa nou fè ki pou pwouve sa Trump di a se pa vre? Ou konprann? Kisa n ap fè? Se sèlman vin pale kaka, wi Trump bagay sesi sela. Epi nou menm n ap pale lòt mal konsa. Sa m tande n ap di lòt nan Facebook, m wont. M wont. M pa menm ka pale anglè paske m pa vle lòt nasyon tande sa m ap di nou an paske m wont pou nou. M reyèlman wont pou nou. Kòm m di, sa k pa renmen sa m di a, efase nou nan paj mwen paske se pa yon mèd nou ka fè pou mwen. Sèl sa nou pral fè pou mwen di kaka vin anba paj la pale kaka. Men kòm m di nou, yon bann nan nou ka pral pale kaka anba paj mwen, m ap flite nou kon wè lè ke y ap flite bed bugs. Jan ke y ap dekole bed bugs, m pral flite. Se flit sa m pral chèche pou m flite nou sou paj mwen, pou m delete nou. Se pa yon mèd serye ke n ap fè pou mwen. Pli fò nan nou. Ou konprann? M wont pou nou. M wont pou nou, m wont pou nou, m wont pou nou. Hein? P ap janm gen tèt ansanm. Bon, m pa menm bezwen di nou an nou met tèt ansanm, nou p ap gen tèt ansanm nan vre. Kilè nou pral gen tèt ansanm sa? Se pa nan jenerasyon sa, se pa nan tan sa. Se pa kounya. M pa konnen. Men nou p ap janm gen tèt ansanm nan. Pase m wè sa k pase la, nou pa gen tèt ansanm, nou tounen back sou Facebook la, n ap pran plezi lè yon moun gen yon pwoblèm. Tan pou nou, nou pa ka ban moun nan lajan. Pa yon mèd nou ka fè pou moun nan. Men di yon ti mo ki bon, men se pale n ap pale l mal. Nou pran plezi lè yon bagay pase yon moun mal. Nou pran plezi nan di betiz. Nou pran plezi nan aji mal. Sa fè nou pa pran plezi nan ede lòt. M konnen sa p ap janm fèt. Nou la pou n ap di, oh, se blan l bezwen, se blan sesi. Oh, li pran old man, men old man nan pli bon ke nou. Nou make mwen sek. Apa de fanmi m, zanmi ke m gentan konnen deja ki ayisyen, avèk sa k konn monte sou vant mwen, m lage de chay anndan yo, lage de chay anndan m deja, m respekte rès nou an, m pa ka wè nou pase nou di twòp kaka, nou fè twòp kaka. Epi that's it, sa k pa kontan anbake. Mezanmi wo! Ou te mèt fè sa w kapab fè pou yo, fò yo ba w kou di. Fò yo fè ipokrizi. I nan san nou, nou p ap janm chanje non. Nou pa gen dwa chanje non. Moun k ap di o wi nou met tèt ansanm pou nou fè chanjman an, se dan nou n ap fè santi pou byen wi. Pase sa p ap fèt vre non. Li p ap janm fèt non. My God! Sa ban m kè plen. Wi, se Queen Esther k ap pale konsa. Sa nou pral di? Pou 49 an m pral gen an, m yon bèl ti dam, pa gon mèd nou ka di de mwen. M fyè de tèt mwen. An nou chan, m pa menm di, m manke ay di an nou chanje. An nou mete, an nou chanje pou peyi a. Nou p ap ka chanje vre. Mèd pou nou. Bann sanwont. Sispann aji mal, sispann aji mal avèk lòt. Sispann pale kaka sou Facebook. Fè sa ki bon. Mind biznis nou. Ase antre bale kay moun epi kay nou sal. Bann sanwont. M fatige, m fatige. Wololoy. Wi, yon sigarèt m ap fimen. N ap pale m mal pou sa tou. Achte m achte l wi. Ou konn konbyen sigarèt koute? Se pa nan men nou non m pran lajan m achte sigarèt la. Se mari m k achte l pou mwen. My God. Nou pa wont lòt nasyon kanpe pou nou, ap pale byen pou nou, nou menm se mal n ap pale tèt nou. Kot sa nou fache la pase Trump di konsa Ayiti se shithole. Nou pa sipoze fache pase si nou ke n ap tande tèt nou sa nou di de nou di de Ayiti, nou di de tèt pa nou, sa n ap fè, sa n ap regle, nou pa ta fache. Anvan w fache. Eseye fikse pwoblèm nan, bann sanwont. I cannot stand your asses for that. Stop talking down on each other. Instead, let's try to make a change. But fuck it, you're not gonna make a change anyway. Bagay nou pli fò ladan se pale mal, pale kaka, fè bagay ki mal, men sa ki bon nou p ap fè l. Se Queen Esther e se sa m di e m p ap di ke m pa mean li. Nou pa bon twòp. E m ap redi nou ankò, si nou vin anba paj mwen pou n ap vin di m o wi, se Ayisyen, pa ay piga nou di sa de Ayisyen, m ap redi nou, m pa di tout Ayisyen non, pase fanmi m yo pa an kaka. Fanmi m yo ka malere but mezanmi, humm. E nou bann nan nou fò nou respekte fanmi m pase se fanmi m, 50 pousan nou menm Ayisyen ki nan peyi etranje, se gras a fanmi m, fanmi Lebrun ki mete nou nan bato, mennen nou Nassau, mennen nou Miami. M pa moun Pòtoprens, m se moun Pòdepè, moun Kayon, moun Latòti. Se moun sa ki fè pou nou, mennen nou Nassau nan bato, mennen nou Miami. E toujou ap fè menm bagay la. Lè nou pa konn yon moun, respekte moun. Gen sa ki di o wi al lekòl. M pa bezwen al lekòl, m fin lekòl mwen deja. Si m vle al lekòl, m pral pran doctorate mwen, that's it. Se nou menm, sa k frekan yo, pis yo k sou paj mwen yo k ap pale kaka a. M fatige avè nou, nou pale twòp shit. Lè lòt moun di yon bagay, nou pa fouti oze nou pou n al anba paj nou, paj yo pou nou pale kaka. Pase y ap di nou kaka. Mwen menm paske m pa di kaka avè nou, m di ok, m ap efase l, sorry. Bann lanmèd, m p ap efase anyen pou nou. Pa vin anba paj mwen vin di m anyen. Ou pa vle zanmi m, delete fucking tèt ou sou paj mwen. Kisa w ye? Kisa w ka fè pou mwen? Kisa w fè pou mwen? Like sa m fè like la, like la ka peye bill mwen? Blan an ap di ki bagay la, se li k peye bill mwen wi. Avèk Angel. Se 2 moun wi ki bagay pou mwen. Bann fucker, nou pa bon twòp. Sispann di betiz. Sa, se nou k moutre m di betiz sa yo wi. Bann sanwont. Sispann pale kaka, met tèt ansanm pou nou wè kijan nou ka chanje peyi nou, kijan nou ka pwòpte peyi nou. N ap di nou gen lajan, nou sesi, nou sela. Si nou gen lajan vre, sa fè peyi nou an kaka konsa? E lè yo ban nou lajan, se pa yon sèl kote pou n al ranje. Se tout kote. Ah, y'all make me sick. Nan tout bò kote. Y'all make me sick. M fatige avè nou. M fatige di let's make a change. Paske p ap janm gen change. I can't stand your asses sometimes. Sou Facebook la pou wè gason ap di betiz. Mwen m pa pale de Stanley Boko. Stanley Boko se yon komedyen li ye, se blag l ap bay. Men lòt nan nou betiz n ap di a pou n ap di nou kon, n ap, oh manman, m pa menm ka sa. I'm tired of you guys. Sispann pwòpte kay moun, al pwòpte lakay nou. Pa fache pou sa Trump di a. Eseye fikse pwoblèm nan. Si nou bezwen fè Trump wont, etwaye l vre, men pou nou etwaye, fò nou etwaye nou menm avan. Ou pa ka etwaye peyi a toutan nou pa etwaye tèt nou. N ap fè videyo pale yon bann kaka epi se pa yon mèd n ap regle. Bann sanwont. Y'all make me sick. Do something positive. Stop being so fucking negative and cursing all the time on Facebook. Y'all get on my nerves for that. Epi that's it, se sa m te bezwen di paske m sitèlman nève pou sa ke m ap plede tande, pou sa m ap wè nan Facebook la. M pa ka pa fè videyo sa, m pa vle fè live, paske si m fè live, oh manman, manman, manman. Ou konprann? Fè ti foto, voye ti blag monte. Sispann pale lòt mal, mete foto lòt, di yon bann betiz, moun lòt bagay. Pa bliye moun yo n ap fè sa, yo gen fanmi, yo gen pitit. Men nou pa wont, nou pa gen lespri pou sa. Nou gen lespri sèlman pou di kaka, fè moun mal. Se epi se sa sèlman. Sa k fache, anbake. M pare pou nou, pou m ka flite nou kou pis sou paj mwen. Se pa yon mèd, m te mèt, bon m te mèt rete a yon sèl grenn moun sou paj mwen. So fucking what? Apre sa m pral fè yon bann zanmi ameriken. Pase ayisyen m gen 2500 konbyen, pli fò nan yo ayisyen, se rang betiz, betiz. Se pa tout non. Sa k vrèman edike yo, se pa avè nou m ap pale non. Se sa kòmsi ki pa bon yo. Menm nan manifestasyon an yo ye, yo konnen lòt nasyon ap li sa yo mete a. Se di betiz, di betiz, di betiz, di betiz, di betiz. Bann sanwont. Bann sanwont. O Jezi, Mari Jozèf. M pare pou nou. Se mwen, se nou tou. Ou wè apre jodi a, no more nice guys. Nou bezwen m di betiz? Eskize m pou fanmi m, tonton m, matant mwen, frè m, sè m yo. M gen menm pitit sou paj la. Men fò m jwenn avè nou, fò m di nou betiz. Nou pa wont, sispann anmède mouda moun sou Facebook la. Fè pa nou, kite moun fè pa yo. Lè ke n ay nan paj yon moun nou pa renmen l, pa like li, pa di anyen, demaske nou. Moun nan vle fè bouzen, se bouzen l fè, kite mele mouda w, mind your business. Èske se ou menm itilize kòm savon pou lave kilòt lè li gen dechay nan kilòt li? Eskize m wi moun m ap di betiz konsa. M konn di betiz tou. Oh oh! My God! Yo, shame, shame, shame. Epi n ap vin di Trump. Trump pa di nou anyen la. Tande sa n ap di tèt nou. Bann sanwont. Nou fè m wont. M pral vomi kounye a. M pral fè videyo a m al vomi. Babay.